Ankò yon fwa, n ap mande pou tout moun ki konsyan ke jenès sa merite yon pòt de sòti, pou tout jèn tou k ap fè de bagay ki merite pou yo bat bravo pou yo, bat bravo pou tèt yo. Morvan, m ap kòmanse pa di ke pa gen anyen k ap fèt la ke m pa t denonse deja. Kòrèk. Anbasad amerikèn se pi gwo, se pi gwo, kòman m ta ka di sa, ban m jwenn bon definisyon. Se mèt sa k ap pase ann Ayiti a, se mèt enjerans lan. Se mèt konplo a, e se li menm k ap jere tout sa k ap pase antanke kriz ann Ayiti. Lè m ap denonse l. Matyas, m gen yon seri de foto devan anbasad, menm ou menm ou pa genyen yo tonton. M gen ba fè m papa pou m ka fè kòb avè yo lò chèf. Tèt chaje. Lè m ap denonse l Morvan, gen de moun ki pa konprann. Enplikasyon anbasad amerikèn nan sa k ap pase ann Ayiti yo trè pwofon. Tankou m t ap di yon zanmi ki di m konsa, Matyas, e pa anbasad amerikèn ki koz tout sa k ap pase nan peyi a. Mwen menm mwen konnen se anbasad amerikèn ki koz tout sa k ap pase nan peyi a. Konsyan de reyalite sa a, konsyan de anje sa a, fòk nasyon an poze tèt li yon kesyon. Èske prezans anbasad amerikèn ann Ayiti rezoud pwoblèm yo? Ann pran ka Paskal la. Mwen menm yè m te deplore, pandan 2 jou aksyon 509 la m deplore l. Gen 2 bagay ki fè m deplore l. Etanke sitwayen, m pa kwè ke si polis lan, si yon moun ki nan lapolis vle revandike, premye sa w ap fè, w ap depoze zam lapolis la. Dezyèm sa w ap fè, w ap depoze inifòm lapolis la. Paske fòk pa gen kontradiktwa. Si w antre nan yon enstitisyon, tankou yo di l, l'ouvrier travaille au goût du maître, si enstitisyon sa a, ou te fè sèman pou w respekte l, mwen kwè ke w ka revandike tankou m te sipòte revandikasyon ki te fèt pou SPNH la, ou ka revandike. Men m kont ke ou menm ankò ki anndan enstitisyon an ap sèvi avèk inifòm enstitisyon an, w ap sèvi avèk zam enstitisyon an pou w ap fè yon travay ki kont enstitisyon an. Paske enstitisyon an, deviz li se pwoteje ak sèvi. Mentnan, m dakò ke etanke sitwayen, viktim de pwoblèm sosyal yo, viktim de enjistis sosyal yo, viktim de kriz sosyetal yo, ou kapab revandike. Men pou revandike, gon jan pou fè l. La premyè dè choz, m panse ke yon polisye gen dwa bloke sèvis li, li di l p ap travay. Pa gen okenn kote yo ka arete l pou sa paske li nan dwa l. On lòt bagay, yon polisye tou ka depoze zam li, depoze badj li, di li menm li pral goumen pou gon lòt sosyete epi l a tounen lapolis lan. Mwen pa gen pwoblèm ak sa. Men lè m ap gade batay 509 la, se vre jenès men pwòp abite, kòmsi m te kapab di, n asiste tout batay ki gen rapò avèk, ki gen rapò a pouse phtk, pouse rejim nan deyò. Men gon jan pou l fèt, paske gen de jan w batay, batay sa pral vire kont ou menm demen. Mwen menm kòm on responsab, mwen menm kòm on lidè dopinyon, on direktè dopinyon, mwen kont ke ak menm inifòm polis la ou gade wè 2 gwoup polis ki nan menm estrikti, byen ke m twouve ke pou m byen di mo a, Normil Rameau se on vagabon, se on delenkan, se on souzòm ki pa moutre ke pil pitit sa yo. Ann di, ann di 14 mil oubyen 15 mil pitit sa yo gen nan men w lan, ou p ap pwoteje yo. E se klè, Normil Rameau ne fait pas son job. Kòm se yon AI li ye, li gen yon chèn nan kou l, li gen yon chèn nan pye l, li gen yon chèn nan konsyans li. Se nòmal pou l pa ka reyaji a sa k ap rive polisye yo la. Men li klè ke. E misye sipoze demisyone, jèn nan. Wi, wi, li demisyone. Sou PHTK. Ban m di w, demisyone. Le problème n'est pas Normil Rameau. Le problème c'est Jovenel Moïse, le régime. Paske retire Normil Rameau, se yon lòt maryonèt ankò yo pral mete. Paske jodi a, m pa pral di yon moun pou retire Jouthe. Paske le problème n'est pas Jouthe. M p ap di pou retire Normil Rameau. Le problème n'est pas Normil Rameau. Le problème c'est Jovenel Moïse et rejim li an. K ap chèche yon gwo dra pou yo kouvri tèt yo pou kesyon pwosè Petro-Caribe. E lentènasyonal joue le jeu. Kisa entènasyonal la fè? Mwen kont ke entènasyonal la, mwen kont kon Ayisyen natif natal ki fè sèman pou l sèvi peyi l, pou se anbasad amerikèn ki mete l nan prizon, sou ki pretèks? Sou ki, anba ki drapo Pascal polisye? Mwen kont li tou menm jan yo fè l pou Kilik, yo fè l pou Babas, yo fè l pou, yo fè l pou, Enben, e Anel, ou pa konn, ou pa konn, ou pa konn Anel Belizaire, ou pa konn Anel Belizaire se, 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 kèlkeswa pwoblèm, Se anbasad amerikèn, se prizonye anbasad amerikèn yo ye. Tande wi. Men kèlkeswa pwoblèm, Morvan, Morvan, kèlkeswa pwoblèm yon moun kapab ta ka gen avèk Arnel Belizaire, men il est un citoyen haïtien. Kòman k fè jodi an pou anbasad amerikèn ka met moun nan prizon men l pa ka retire n nan prizon ekonomik lan? Li pa ka retire n nan prizon grangou a? Li pa ka retire n nan prizon ensekirite a? Kòman k fè anbasad amerikèn ka mete n nan prizon lè lide l di l pou enterè pèsonèl li? Tandiske tout pitit pèp la ap mouri nan geto a, m pa wè l fè okenn entèvansyon. Paske kriminèl yo toujou an kaval. Jodi an Jovenel Moïse se yon kriminèl an kaval. Paske kisa k kriminèl? On kowonpi se yon kriminèl li ye. On moun k ap fè detouneman de fon yon kriminèl li ye. M panse ke jodi an li klè ke sa k ap rive, bagay la, Morvan, m pa dòmi yè swa. 4, 5 è di maten m di on n'a pas un pays. Nou pa gen moun. Jodi a se fòt sosyete a si polis nasyonal la konsa. Nou tout chita lakay nou, nou pa teni kont se de moun ki gen zam nan men yo, ki anba lapli, anba solèy chak jou e ki pa ka viv. Epi, lè yo vle manifeste, lè yo vle pwoteste, nou kanpe anfas yo. Tankou m ta ka di nou, nou bliye si yo se papa pitit tou. Nou bliye si yo se manman pitit tou. Ban m di w a 19 mil goud, moun nan gen 19 pwoblèm sa ka 1000 goud. E lè w pran 1000 goud, li pa vle di anyen jodi an Ayiti. E jodi a se tout klas k ap pale. Jodi a fò m mande pwofesè lekòl yo padon. Mwen menm mwen mande pwofesè lekòl yo padon nan non sosyete ayisyèn nan. Mwen mande polis nasyonal la padon nan non sosyete ayisyèn nan. Mwen mande doktè yo, moun ki lan kesyon medikal an Ayiti yo padon nan non sosyete ayisyèn nan. Paske nou menm sosyete ayisyèn nan nou fè yo mal. M ap gade konbyen moun, mwen ban m di w Morvan, m pito pa t janm gen viza nan vi m, men m gen peyi m. M pito pa janm ka vwayaje nan vi m, men ban m peyi m. Paske si w di m pa ka al Etazini, m pral Jakmèl. Ou di, ok, ou di m m p ap ka al Kanada, m pral Okap. Ou di m m p ap ka al Lafrans, m pral Okay. Ou gen bèl lopital, ou kite peyi w byen fèt. Kreye sitiyasyon pou viv nan peyi m. Nou pa ka kreye konfli. Lè w kenbe, lè, paske Ayisyen panse se Jovenel ki gen fòs ki fè l ret la. Non, Jovenel n'est pas capable. N'est plus capable plutôt. Paske jodi a, ann konprann, Ameriken kreye kriz lan. Non, il n'est pas capable, il n'est plus capable la. Mwen m plis renmen il n'est pas capable la. Paske il n'est plus capable, se ke l te kapab deja. Morvan, gon enfòmasyon w te bay ki te choke m. Lè w di ke anbasad amerikèn ap reyini avèk lidè opozisyon. Oh! Pou fè konpwomi. Ah monchè, al mande Kelly Sébastien yo, al mande nèg Kelly Sébastien yo. Fini, fini, sa w di, sa w di yo fini. Morvan, e mèt enfòmasyon yo fin pale. Ah monchè. Men Morvan, li fè m mal. Mat Bren sal yo, pitit fi. Sa pwouve m ke, sa pwouve m ankò yon fwa ke m gen rezon. Si nou pa sòti anba grif, epi, parlons des élections, mwen gon pwopagann k ap fèt, swa pou Trump oubyen pou Joe. Men, c'est du pareil au même. Monchè. W ap pale m de Joe, w ap pale m de Joe Lambert, Joe Lambert wi. Wi, avèk Clinton yo, sa k te rive? Kisa nou konnen? Ki valè masak Clinton yo koz? Masak sosyal, ekonomik, enjistis sosyal yo koz? Enjerans. M panse jodi an li klè. Bon, Lambert gen, Lambert gen dosye depatman, Lambert gen dosye depatman deta ameriken. Nou pran nan konplo. E m ap di nou kiyès ki ede konplo sa mache. Se politisyen yo. Se boujwa, klas boujwa santi an. Yo fè konpwomi. Yo fè konpwomi avèk blan an pou kenbe nou konsa. Paske nou se yon menas nan zòn nan. W ap byen pale, Mathias. Mathias, pito nou se yon menas. Ret sou liy nan, ret sou liy nan m fò tande sa, Mathias. Ou sot di yon bèl pawòl la. Kite m tout fò tande sa. Bahamas gen mèt. Ann gad Turks and Caicos, li gen mèt. Matinik, Gwadloup gen mèt. Sent Lisi gen mèt. Ann gad tout zòn nan. Tout peyi ki pa gen mèt yo nan pwoblèm. Kiba, pwoblèm. Venezyela, pwoblèm. Ayiti, pwoblèm. N ap konprann ke OEA, ONU pa nan avantaj nou. Jodi a, e pa sèl mwen menm kòm moun ki nan opozisyon oubyen ki anfas, ki nan popilasyon ki gen pwoblèm non. Menm Jovenel Moïse ki nan Palè Nasyonal, gen de dikte l ap pran l anvi vomi wi. Gen de lòd blan pase l li pa dòmi non. Paske jodi a. E dekrè yo, dekrè yo fè l kanpe sou tout dekrè. Wi, gen de lòd blan pase w, kòmsi ou prezidan yon nasyon, ou di tèt ou se sèl Dye, Senyè, epi blan sòti yon ti nòt. Li di w li, li di l li deja, li fin di l li, epi l di l pral fè l wont kounye an. Li sòti yon ti nòt pou l di l twòp dekrè. Epi, Men, te m di w yon pawòl. Mathias, e lè blan, ou pa di sa k pi bèl la, e lè blan di misye bagay la pral rive nan yon santi di la, l p ap gen lechwa ke demisyone, misye vire tèt. Misye vire. Menm non, misye pa ka di menm wi. Misye vire san l pa di yon mo. E sa k touye m nan wi. Wi, kareman. Paske ban m di w, Morvan, ou menm k ap fè gwosè batay sa. Ou oblije. Morvan, Morvan, ou menm k ap fè gwosè batay sa. Au risque de ta vie et même de ta famille. Mwen menm ki kote m ye an jodi a? M nan Repiblik Dominikèn, andikape, sa vle di mwen gen on men, mwen sou kont zanmi, mwen a la mèsi de moun. Gen anpil lòt ankò k ap riske vi yo. Se grav wi sa w di a. Gen de nèg mwen k ap denonse, tande, k ap riske vi yo. Mwen menm kote m ye a, m di anbasad amerikèn fè sa l vle avè m. Paske ban m di w, menm aprè Jovenel nou nan tenten pi rèd. Paske se menm yo menm ki pral rechita Non, m di pèp la sa wi. Menm vòlè yo. M di pèp la sa wi. Nou kanpe la e nou k pou di men moun nou bezwen k pou jere peyi a. Men moun ki bezwen manifestasyon maten midi swa kèlkeswa moun ki vin pran pouvwa a, n ap kanpe n ap di men moun nou bezwen. Ou pran tèl moun nou bloke peyi a. kareman nou pa ka fè, nou pa ka fè tèt nou sa, nou pa ka fè pitit nou sa. Wè m ap pale la dlo sot nan je m. Nou pa ka, nou pa ka fè nasyon sa. Nou pa, nou pa ka tout lajounen n ap defann yon seri de postè. Lè w tande m fè yon pòs se de Ayisyen m ap pale, tout Ayisyen tonbe joure. Kon di blan. Wi se vre nou nan dyaspora n ap goumen ak tps la. Se vre nou espere gon viza. Men omwen fò n gon peyi. M pa ka di m ap sot lakay mwen m pral travay pou m pa janm antre. M pa ka ap dòmi kay vwazen vwazin tout tan. Kisa n ka rive posede lan peyi moun yo? Jodi a konbyen lan nou menm ki ankouraje kraze mache a lan voye pèpè vin vann, tandiske jodi a yon koutirye pa egziste. Jodi a yon kòdonye pa egziste. Nou kraze peyi nou. E nou menm sosyete a menm ki pouri peyi a. E lè m reflechi, se nou k met polis la, e nou k kreye fantom 509 la, e nou k kreye je 9 la. E nou menm kòm sosyete, depi afè n ap mache sa pa gade lòt. Pitit nou al lekòl, sa pa gade nou ke elèv lise yo lan lari. Sa pa gade nou ke etidyan inivèsite yo pa gon bon bibliyotèk, yo pa gen kafeterya. Sa pa gade nou. Kounye a, se yon peyi sa pa gade m. Depi l bon pou mwen, tout moun fèmen dyòl yo. Jodi a, m konprann sa k ap rive nèg Fantom 509 yo. Fantom 509 la, se te yon polisye ki te vin pou l defann peyi l wi. Li vin rive l yon nivo, li vin fou. Li rive l yon nivo, li vin fou. Mwen, mwen kondane ke inifòm polis sou yo, zam polis nan men yo, y ap, y ap, yo, kounye a, sèman yo te fè a, yo dezonore l, men peyi an vin fè tout moun fou. Jodi a, oke, lè m ap gad nèg Jenèf yo, ki, se pa de timoun ki te fèt san zam, yo te fèt, yo pa t ame. M kwè 509 bebe yo te fèt, yo pa t ame. Se sosyete sa a. Sosyete, chak moun ap fè afè pa yo, tout moun ap fè. Menm laprès, Morvan, mwen gen yon pwoblèm. Menm lè m ap tande yon près ki fè pati de opozisyon an. Men gen bagay m pa dakò bay kòm manti tou. Paske si w fè l jodi a, y ap fè w li demen. Si w kenbe yon dosye, pa egzanp, m konn ap swiv de près ki gen rapò opozisyon, m pa dakò lè y ap kreye manti, bay manti. Mwen menm, yo atake m Repiblik Dominikèn. Mwen pa di se pouvwa, m pa gen prèv. Poukisa m annik rete pou m di se pouvwa? Kòrèk. Mwen menm, mwen pran bal mwen ofon, men m pa di se pouvwa. Petèt ke pouvwa okazyone ke m vin Sendomeng, men m pa ka di se pouvwa ki fè pwanyade m. M panse jodi a, li lè pou nou Pouvwa gen dwa a lorijin de sa k rive w la. Wi, sa vle di jodi a tout Ayisyen pa dakò ke gon kòb Petro Caribe k manje. Jodi a tout Ayisyen pa dakò ke anbasad amerikèn se li k ap kontwole tout bagay. Sa k fè kòb Petro Caribe a pa gen enpòtans nan je anbasad amerikèn? E paske yo, zam kont Venezyela yo te fè PHTK itilize l. Grenn vòt la, grenn vòt yo kontinye pran lan men nou pou detwi Venezyela k ap fè batay pa l. Jodi a pa gen okenn peyi ki endepandan. Se kon kou te lakay ou, se vwazen ki di w ki pantalon pou mete, ki chemiz pou mete, ki lè pou sòti, ki sa pou manje, ki jou pou manje, ki lè pou egziste, ki lè pou moun. Sa vle di, pou nou kite zansèt yo fè tout batay sa pou nou vin ret a moun, pou nou tchoul moun, pou ti tenis anba wouj, pou ti viza moute avyon fè wè. Epi pi fò lan nou se de pov despri, nou pòv lan lespri nou. Nou kraze enstitisyon nou, nou kraze peyi nou. Lan lide lè n antre an Ayiti pou n jwenn plis pòv. Mwen m se vre m salye kouraj dyaspora ki ret konekte a peyi l. Men m pa ka ankouraje tout medyokrite tou. Jodi an, Etazini, Etazini menm prensipalman, se li menm ki koz tout malè nou. Ann retire moun sa yo lan eleksyon Preval ak Maniga. T ap gen dezyèm tou. Ann retire yo lan eleksyon Milan Maniga e Mateli. Mateli pa t ap, pa t ap, pa t ap prezidan. Chak kote w retire yo, ou wè t ap gen yon lòt kontèks. Chak kote w retire yo, ou wè t ap gen yon lòt bagay. M panse ke li lè jodi a pou Ayisyen konsyan ke le problème c'est le blanc et nos prostituées et nos prostituées politiques. Bouzen politik nou yo, ki yo menm pou yo gen pouvwa. Pa egzanp, kòman yon nèg fè met vès sou pou al rankontre anbasad amerikèn, tandi ke w konn se anbasad amerikèn menm k ap fè tout sa k ap fèt yo. Mwen, fòk tout opozisyon ta gen nen lan figi yo si yo se moun vre, pou yo vin pa chita a fò m di w klè, fò m di w klè, Youri Kwaza anbasad amerikèn, nèg yo pwopoze l pou Jovenel Moïse rete kòm nèg k ap dirije yo menm pou yo gen tout pòs yo nan men yo. Misye pa dakò non, misye di blan yo kareman. Misye di blan yo kareman fò Jovenel Moïse se arete pou yo arete l wi. Sa l di, li di yo sa. Mwen menm m sonje devan anbasad amerikèn, Jenès Men Pwòp al fè yon mouvman. Gon responsab ki antre ki di nou, ki sòti nan manifestasyon ki di nou, 5 moun pou antre pou al diskite a blan. M di, di blan, di 5 moun sòti vin diskite avè nou. Nou p ap fè anyen anba tab a moun. Nou p ap fè anyen pou yo vin di yo di. M kwè li klè jodi a, si blan ap di yon bagay, ke l di nasyon an l. Alèz. Si blan ap pran de pozisyon, ke l klè. Se pa lan bouch Youri oubyen se pa lan ankèt Morvan ki pou pèmèt n ap dekouvri kèk bagay. Li lè pou lidè politik yo chita lè blan rele pou yo di sa. E pa pou yo kouri pot ale paske yo panse se pouvwa ap separe. Matyas. Fòk tout bagay klè. Nèg yo pa pwòp menm jan avè w tou non zanmi. Gon pakèt nèg ou wè k ap ouvè gwo kòlèt yo la. Depatman Deta ameriken gen ti non yo wi frè m. Menm nèg ou wè y ap bat pou yo vin met kòm pou fè tranzisyon oubyen pou vin al fè eleksyon an la, nèg Jakmèl la. Se pa yon nèg lak dis lak dat, dat non man, si w kwè m manti. Epi Morvan, Morvan pi fò nèg ki enplike nan dosye Petro Caribe yo. Tout ap travay avèk ameriken jiskaprezan wi. Koute. Sa vle di jodi an, nou panse anbasad amerikèn pral kite nou fè pwosè Petro Caribe? Wayan! An jodi a nou pa kwè ke yo pa gen enterè nan pwoblèm nou. Nou gen 4 milya dola ki, men se fòk m ta fè yon ti, fè ti videyo Repiblik Dominikèn kote m ap viv, kote trè byento prezidan dominiken an pral mete m deyò paske m pa gen papye. Pou m ta montre nou ki reyalite moun sa yo, kòman yo fè peyi yo, yo devlope. E pa ke yo pa kowonpi, e pa paske yo pa gen koriptè non, men omwen yo gen de moun ki renmen Ayiti. Pa gen moun ki renmen, lè m ap gad Facebook, m ap prèske moun yo pa renmen Ayiti menm non. Ah monchè. Pou elèv lekòl, pou yon polisye ap maltrete yon elèv lekòl, ou tande yon lòt ap di kwa, pito yo te tiye l. Men nou demounize. Bon gade, yon jounalis di elèv lekòl yo se pi 80 pousan nan yo se gang wi. Pil ti elèv yo k pran lari sa wi. Bob se yo ta bouch li wi, li di 80 pousan se gang wi. Anben, anben, ban m di w, anben se paske yo pa jwenn tout sa ki gang yo e lekòl wi yo pa jwenn. Sa, se pa, e menm sa y ap fè elèv lekòl la, li pa jwenn pwofesè l sòti l vin goumen paske gon ti pitit m tande k ap pale ki di konsa, nou bezwen pwofesè, nou pa bezwen zam. E jodi a, ou konprann sosyete ayisyèn nan, moun nan di w, o mwen menm mwen redi, m ap tande mesye a, pou m redi peye lekòl pitit mwen, pou ti vagabon lan lise. Wi, se nòmal pou di ti vagabon lan lise, men w bliye ke Ayiti pa t menm, Ayiti se yon peyi sosyalman ki. Lise l pase tou, wi, li menm. Wi, Ayiti se yon peyi sosyalman ki ta dwe gen plis lekòl leta. Paske yon peyi ki vle konstwi tèt li. M mande si misye pa fimen bòz avan l vin pran mikwo. Men, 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 wè gen peyi, lè m gade, lè m gade medya, m ap gade medya, gen de seri de moun y ap bay pale. Epi se sa k fè gen de medya m pa tande ankò. Menm moun yo k ap di menm bagay yo, yo fè menm erè yo, yo te nan menm plas yo, yo fè menm vòl yo, menm kadejak yo, yo fè menm pwostitisyon yo, yo fè menm banalite yo, yo fè menm mechanste, menm kriyote yo. Jodi a pèp la chita, yo di politik pa sanble w, pitit retire kò w la, sa w vin di la. W ap gade yon pakèt atis ki pwostitiye tèt yo, k ap chante lanmou, peyi ap soufri, y ap chante lèzetwal, peyi ap soufri, elèv lekòl pa ka al lekòl, y ap chante chérie tu m'as quitté. Se kòmsi ou santi gon mechanste lan sosyete a, epi sosyete a ap adore yo. Pandan gen kriz lan, gon gè Blondy Florence, ou di tèt ou èske 2 moun sa yo pa ayisyen? Kòmsi ou mande gwoup moun ki la yo, ki ap gad peyi a k ap fini an, se kòmsi sa pa gade yo, tout se ameriken yo, se de fiti dyaspora. Pi fò, ou gen enpresyon Ayiti se yon sal, se yon sal de depa, kòmsi pi fò Ayisyen ap tann yon biyè davyon pou y ale. Bon, ban m di nou, nou tout p ap ka ale. Kwè m si nou vle, nou tout p ap ka ale. Se grav. M kwè jodi a. E la, ankò yon fwa, sa k bèl la. Pou m fini, pou m fini, m ap di, m mande padon ak pnh la, kòm sitwayen ayisyen ki pa t janm di yon mo pou yo. M mande padon ak pwofesè yo, kòm ansyen elèv ki pa t janm di anyen pou yo. E m mande padon ak medsen, moun ki responsab swen de sante k ap redi a zong yo. M mande yo padon pou yon peyi ki pa janm leve vwa l pou yo. M mande geto yo padon paske li twò ta lè m te pale a. E m mande fanmi m, m mande, bon, m mande pitit mwen pito ki jodi a ann Ayiti, k ap sibi tout sa mwen menm m ap sibi yo. M mande yo padon paske m pa t dwe kite yo fini lan yon peyi ki te eta sa a. M te dwe goumen aske sa chanje anvan. E m kwè nou tout ta dwe mande, chache yon moun pou n mande padon paske ke l'on veuille ou non, sosyete a mechan, yo fèmen bouch yo, legliz pale lè l tande masisi ka marye. E jodi a, kisa k fè pwostitisyon, kisa k ap kreye koripsyon, se grangou, se ensekirite, e legliz fèmen bouch li. Moun ap mouri, legliz p ap pale. Peyi ap fini, legliz p ap pale. Peyi a gangsterize, legliz p ap pale. Prezidan an foutu, legliz p ap pale, men quand il s'agit de homosexualité, il en parle, yo pale pou fè wè bagay, paske yo menm yo pi pre Bondye, ils ne sont pas sur la terre. M panse si n ap fèmen dan n, fèmen l nèt, si n ap fèmen djòl nou, fèmen l nèt, si n pa ka pale, pa pale menm, si n pa ka di anyen, pa di anyen menm. E bravo ak prèt la ke w t ap pase vwa l dènyèman. Fòk gen de moun ki pale, gen de moun ki ka pale. Gen de moun ki pale lè pou l pale. Mwen menm semèn nan m ap reflechi Morvan pou m wè si m a voye yon videyo, m pa kapab. Se pandan m sou kabann nan la gon bagay k ap manje m lè m tande Pascal se prizonye anbasad amerikèn. Sa enève m. M pa kwè mèsenè ki te antre la yo, nou pa t ka kenbe youn nan prizon. 9, 9 oubyen 7 mèsenè ki te antre la yo, nou pa t ka kenbe youn. Yo antre san papye, yo tounen san papye. E jodi an, pou Pascal, paske li revandike, se vre, il ne l'a pas fait de la bonne manière, men pou l revandike pou se anbasad amerikèn ki mete l nan prizon, sa k rele jistis lan? Kisa k rele jistis lan? On peyi fini konsa, Jovenel kanpe, li di w se blan k pou te vin fè travay kou sipeyè dè kont lan. Apre sa l kanpe, l ap mande adrès. Kòmsi tout moun ap gade on teworis. Quand il parle de terroriste, Jovenel n'est pas un terroriste. Il terrorise tout, l ap teworize tout moun. Epi yo kenbe l la, epi y ap mete 509 se teworis lokal. Le vrè teworis lokal la se anbasad amerikèn avèk Palè nasyonal ki gon chaje de misyon la ki nan men dcpj, yon chaje de misyon. M ta renmen moun yo konprann sa vle di yon chaje de misyon. Yon chaje de misyon ki nan men dcpj. Palè nasyonal pa sòti yon nòt, li pa sòti yon anons, li pa di non, li pa Mathias, tande sa Mathias, tande sa Mathias. Dcpj ta sipoze tande madanm Jovenel Moïse. Men yo pa kapab. Ou tande? Epi, poutan, poutan, madan Jovenel Moïse pa chèf. Ah. Dcpj gen nan menn la pou l ta tande madam Jovenel Moïse, li men l pa kapab. Danielo Laurent, bòn fèt zanmi m, 28 an pa 28 jou. Èske w konnen Morvan pa gen anyen nan konstitisyon an ki kouvri madanm Jovenel Moïse? Èske w konn sa? Anyen, anyen menm. Èske w konnen prezidan dominiken an moute li di madanm li pa dwe gen biwo? Èske w konn sa? Li konn sa, lontan l retire biwo sa. Pa yon dekrè menm. Li di madanm mwen pa dwe gen biwo. Paske madanm mwen pa chèf e mwen k prezidan. E jodi a pou leta ta vle tande E tem di w, tem di w poukisa yo transfere yon seri de nèg ISGPN e lè Michel Martelly te la. Paske yo te chwazi pat salye madanm Michel Martelly avèk avèk ti bonnonm ki rele Olivier Martelly a. Yo transfere tout nèg yo nèt paske yo te sipoze kanpe an gadavou pou yo salye e Olivier Martelly menm jan yo konn fè l pou Michel Martelly. E nèg yo pran fòmasyon pou yo pa salye sivil. Nèg yo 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 revoke yo epi gen yon lòt yo mete yon dosye sou do l. Se kache l al kache Etazini la, youn ki te Dèlma 19. Ya, bagay la fè m mal Morvan. Ankò yon fwa m ap di w mèsi paske w la, mèsi paske w bay tan w, mèsi paske w te gen lòt bagay ou te ka fè te ka ba w plis kòb pa rapò avèk entèlijans ou te ka nenpòt lòt moun ou ta vle ye. E lan yon peyi kote moun ap vòlè ou te ka vin milyonè paske vòlè pi fasil Ayiti Bèl milyon m t ap nan men m la aktyèlman la. E Mathias tande sa zanmi m. L'homme n'est pas parfait Morvan, moun pa pafè. Men an Ayiti tèlman yo pa denonse. Ou menm ou rive denonse kanmenm. Se vre, nan denonse, gen ti ankèt ki ka toujou gen flay. Sa rive. Paske menm Leta, lè yo jwenn yon moun koupab, yo, se yon prezime li ye. Se pa paske yo ko jije l. M panse monchè, m bat yon gwo bravo pou ou. Deja w di bat bravo pou lajenès, mwen mwen di w bat bravo pou tèt ou, bat bravo pou misyon w. Men, kite nasyon an konprann ke jodi a vrè advèsè yo se anbasad amerikèn ki pa gen enterè pou yo vin deranje zòn nan. Paske pil ti peyi yo gen pye sou kou yo ki pou yo nan zòn nan, yo pa ta renmen ke moun vin moutre yo kòman n ta ka viv, kòman nou ka viv bèl. Epi tou, pwostitye politik nou yo, ke m te ka rele bouzen politik nou yo, paske bouzen an pran kòb nan men tout moun, li pran lajan nan men tout moun, li fè konpwomi ak tout moun, li fè vòl pou tout moun, li fè krim pou tout moun. E m panse fò nou retire bouzen politik nou yo, fò nou mete yo hors circuit pou jenn gason, jenn fanm ki vle viv nan peyi yo, moun ki kwè nan elvaj, ki kwè nan agrikilti, kòdonye, moun ki kwè nan artizana, moun ki kwè nan lapèch, moun ki moun ki kwè dan le vodou, paske jodi an, ann konsyan jodi a, nou kite dèyè sa n te dwe met devan. Nou kite dèyè sa n te dwe pote devan. Jodi a, lè w rive nan yon restoran ayisyen, ayisyen an pa vann tèt li, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn tonmtonm. Lè w rive nan yon restoran ayisyen, ayisyen p ap vann tèt li tou, poutan y ap vann anmbègè, y ap vann sesi, y ap vann sela. Nou pèdi. E nou se yon nasyon k pèdi, si n pa rann nou kont ke n pèdi pou n kase tèt tounen, nou pèdi pi rèd. Paske si n pa kanpe, y ap kanpe sou nou. Si n pa mache, y ap mache sou nou. E si n pa pale, y ap pale pou nou. Anpil respè Mathias.